Bonjou tout zanmi m yo, ke Sentespri, ke Lespri Bondye vivan, Lespri Bondye vivan ki te gide Senyè Jezi Kris nan tan lontan, vini pou gide nou tout. Li vini pou gide nou atravè konesans laverite, atravè pawòl Bondye. Ke Sentespri vini pou fè tou sa ki sèlman li ka fè. Sèlman Sentespri ka fè konvenk, konvenk. E si Sentespri pa konvenk yon moun, li pa itil anyen nou diskite, li pa itil anyen nou eseye konvenk lòt moun, oswa nou ensiste pou konvenk lòt moun. Paske li pa itil anyen. Paske si yon moun potko, si Sentespri pa konvenk yon moun, li pa itil anyen nou eseye fè konsa. E mwen vle pale sou bagay sa yo, paske pafwa lòt moun ap afwonte w, oswa lòt moun ap poze w yon kesyon difisil, ap poze yon move kesyon kont ou, e moun sa yo deja konnen repons ou va ba nou. Menm si sa, yo ap poze nou yon kesyon pou eseye fè ou goumen kont li. Pa gen, mezanmi, ou pa bezwen pèdi tan ou, gaspiye tan ou. Ou pa bezwen eseye reponn lòt moun k ap eseye pase w nan betiz. Espesyalman nan dènyèman, respekte sistèm politik nan Brezil, respekte sou desizyon nan sistèm elektoral. E tout moun gen dwa pou fè desizyon konsa, sou chak moun. Se sa ki Sentespri vini pou konvenk nou. Pa egzanp, petèt ou ap di m, Evèk, mwen te lapriyè, mwen te fè jèn, mwen te goumen ak tout fòs, mwen te mete tout fòs mwen pou mwen, pou Bolsonaro genyen nan eleksyon ki te genyen nan Brezil. E poutan, li te pèdi. Li te pèdi. Petèt li pa t pèdi, petèt li te genyen nan sans espirityèl. Si li se yon moun ki te soti Bondye, li te genyen. Si li pa t soti Bondye, li te pèdi. Tit, sa se yon bagay pi piti. N ap pale sou yon bagay etènèl, n ap pale sou yon bagay espirityèl. Pa egzanp, lè n ap pale sou tout bagay sa yo, lè nan tan lontan, lè nou te fè jèn, nou te lapriyè devan prezans Bondye, e Bondye pa t reponn nou selon volonte nou, n ap mache nan tristès, men Bondye va reponn selon volonte l. Pa egzanp, lè nou te fè jèn, nou te lapriyè devan prezans Bondye, nou te pale ak Bondye, Bondye, ki volonte ou vin pou akonpli? Se pa volonte m. Lè sa a, Bondye te akonpli volonte l. E Lula te genyen eleksyon. Dakò. Bondye te fè volonte l. Kijan nou va konprann tout bagay sa yo? Se senpleman, fòk nou konprann konsa. Prete atansyon. Sa se yon bagay mèveye. Pawòl Bondye di sou tout bagay sa yo. Lè Jezi nan jaden Jetsemane, anvan yo te mete Jezi nan prizon, yo te kondane l, yo te krisifye l, Jezi, Jezi lè li t ap, li nan jaden Jetsemane, li te fè yon lapriyè devan Bondye Papa. Li t ap mache nan fidelite devan prezans Bondye. Li te di, Papa mwen, Papa mwen, si sa te ka fèt, wete gode soufrans sa devan je mwen. Twa fwa Jezi te lapriyè konsa. Jezi t ap genyen yon doulè anndan kè li, espirityèlman. Twa fwa, li te mande Papa. E Bondye Papa te tande lapriyè, e Bondye Papa pa t reponn li. Men Bondye Papa te pèmèt ki tou sa ki Jezi ta bezwen, te bezwen pase, Bondye te pèmèt. Bondye Papa pa di l, non, non, Jezi, mwen va rezoud. Non, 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 Bondye Papa pa t reponn Jezi selon volonte l. Bondye Papa te akonpli selon volonte Bondye Papa, paske Bondye Pitit, Jezi Kris, te di Bondye Papa, si sa te ka fèt, wete gode soufrans sa devan je mwen, men se sa ou vle a ki pou fèt, pa sa mwen vle a. Konprann sa? Jezi, sa vle di ki Jezi te soumèt volonte l selon volonte Bondye Papa. Jezi te deside nye pwòp volonte l pou fè volonte Bondye Papa. E Bondye Papa te fè volonte li menm. E Jezi, yo te mete Jezi nan prizon, yo te kondane l, yo te krisifye Senyè Jezi Kris, nou tout deja konnen tout listwa konsa. Menm bagay ap rive ak apot Pòl. Apot Pòl te mande Bondye. Apot Pòl te mande Bondye. Apot Pòl te di konsa, nan vèsè 2 Korent, chapit 12, epi vèsè 8. Apot Pòl te di, an twa fwa mwen lapriyè Senyè a pou maladi sa a, mwen mande l pou l wete li sou mwen. Apot Pòl te mande Bondye, mezanmi, twa fwa. Sou sitiyasyon li t ap mache, li t ap pase. Kisa ki Bondye Papa te fè? Bondye Papa te retire pwoblèm? Non. Bondye Papa te reponn apot Pòl konsa, se favè m ase ou bezwen. Paske lè ou fèb, se lè sa a moun wè pouvwa mwen nan ou. Mwen nan ou. E apot Pòl te kontinye nan menm sitiyasyon fizikman, men espirityèlman, apot Pòl te resevwa pouvwa, paske se te volonte Bondye Papa. Poukisa apot Pòl, poukisa Bondye Papa pa t retire sitiyasyon kontrè apot Pòl t ap pase? Paske se te yon benefis apot Pòl, yon benefis espirityèlman. Se pa yon benefis fizikman, men se te yon benefis espirityèl pou apot Pòl. Si apot Pòl, si Bondye t ap retire, t ap retire sitiyasyon sou apot Pòl, apot Pòl ta tonbe nan tristès oswa nan vanite, nan vanite. Lè sa a, Bondye ap pèmèt nou pase pwoblèm, nou pase sitiyasyon difisil, si n ap mache nan fidelite devan prezans li, pou nou pa genyen vanite anndan tèt nou. Konprann sou sa, pou nou pa tonbe nan dekourajman. Bondye ap pèmèt tout bagay sa yo pou nou mache byen. Lè sa a, mezanmi, sa vle di ke Bondye ap reponn tout lapriyè nou. Men Bondye reponn lapriyè nou selon volonte l, se pa volonte nou menm. Imajine, si Bondye te tande, si Bondye te tande lapriyè Jezi nan moman nan jaden Jetsemane, nou pa t gen dwa resevwa lavi ki p ap janm fini an. E nan menm jan, si Bondye te tande lapriyè apot Pòl, apot Pòl ta mache nan awogans, li ta tonbe. Konprann sa, nan menm jan Sayil ki te tonbe akòz awogans. Bondye konnen tout bagay, mezanmi. Bondye konnen tout sot pase, tout lavini. Bondye gade nou tankou yon pwojè, e li gade anvan, nan prezan moman, epi tou lavini. Lè sa a, respekte sitiyasyon sou sistèm politik sou Brezil, gras a Dye. Se te volonte mwen? Non, non, non. Si mwen ta fè volonte mwen, mwen ta fè Bolsonaro genyen. Men se te Lula ki te genyen. Gras a Dye. Si se te Bolsonaro Si ta Bolsonaro ki genyen, gras a Dye. Men se te Lula ki genyen, gras a Dye, menm jan. Poukisa? Paske moun ki se pitit Bondye gen plezi pou fè volonte Bondye. Se menm jan ki te rive ak Jezi. Yo te konsole Jezi. Apot Pòl, nan menm jan, zanj Bondye te konsole apot Pòl. Poukisa? Paske nan moman difisil, apot Pòl te kreye yon kominyon meyò ak Bondye. Nan menm jan, si w ap mache nan feblès, e si w itilize feblès sa a pou w vini pou Bondye, pou w tounen pou Bondye, ou va genyen laviktwa. Tout moun ki deja fèt nan dezyèm fwa, tout moun ki pitit Bondye, tout moun ki se pa kabrit, paske pawòl Bondye di ki kabrit, Bondye va mete yo nan bò gòch. E Bondye va mete mouton nan bò dwat. E tout moun ki se tankou yon kabrit nan konpòtman, Bondye va jete moun sa yo deyò. Men tout mouton, Bondye va pran swen li yo. E tout moun ki se mouton konprann tout bagay sa yo. E moun ki gen konpòtman tankou mouton konprann volonte Bondye Papa. Sa se yon bagay gloriye. Sa se yon bagay ekstrèmman mèveye. Tout moun ki deja pitit Bondye gen konsyans tout bagay sa yo, men moun ki se pa pitit Bondye vle goumen kont lòt moun. Li pa itil anyen ou goumen, li pa itil anyen ou eseye gen laviktwa nan fòs bra ou. Non. Se te volonte Bondye Papa sou tout bagay k ap rive sou lemonn. Mwen kwè ke Bondye te fè volonte l nan sistèm politik nan Brezil. Ke Bondye beni nou tout, mezanmi. Ke Bondye ban nou konpreyansyon, paske tout moun ki deja pitit Bondye konprann tout bagay sa yo. Men moun ki potko soti Bondye p ap konprann. Konprann. Ah, mezanmi. Bondye gen laviktwa nenpòt sitiyasyon. Nan nenpòt sitiyasyon, gras a Dye. Aprann sou tout bagay sa yo. Mache konsa, nan lafwa konsa, paske Bondye pa depann sou sistèm politik pou li gen laviktwa. Bondye gen laviktwa nan tout sitiyasyon. Li deja ban nou laviktwa atravè Jezi Kris. Men Bondye va aji selon volonte l, se pa volonte nou. Paske volonte Bondye se plis pase volonte nou. Bondye va fè bagay ekstraòdinè nan lavi nou. Paske nan menm jan ki Bondye te pèmèt Jezi te sakrifye nan plas nou, e apre tout bagay sa yo, Jezi te resisite, e li te pote bon nouvèl pou nou tout, Bondye va resevwa glwa nan tout sitiyasyon konsa, e nou va genyen nanm, nou va genyen laviktwa pou Bondye nan tout sitiyasyon, menm ki n ap pase, menm ki nou va pase sitiyasyon difisil ak prezidan ki te genyen eleksyon nan Brezil. Bondye pa fè okenn bagay erè. Bondye se Bondye toupisan, mezanmi. Bondye ka fè tout bagay. Tout sa mwen te pase, tout soufrans nan tan lontan, tout dezè mwen te pase, tout enjistis, tout sitiyasyon ki lòt moun te kritike m, lòt moun te mete m nan prizon nan tan lontan, tout sa mwen te soufri depi nan kòmansman, jodi a mwen di gras a Dye. Men, nan moman mwen t ap pase pèsekisyon, sitiyasyon difisil, mwen pa t konprann nan tan lontan. Men jodi a mwen konprann ke tout sa ke Bondye te pèmèt mwen te pase nan tan lontan, se pou jodi a mwen genyen fòs, mwen genyen sajès Bondye. Jodi a mwen di Bondye mèsi pou tout bagay sa yo. Paske Bondye te konsève m, Bondye te pran swen m. E tout sa mwen te pase nan tan lontan, tout enjistis, lè lòt moun te kritike m nan tan lontan, te rayi m, te pèsekite m, tout bagay sa yo sèvi pou Bondye te pran swen m. E pou mwen, jodi a, mwen genyen, sèjousi mwen genyen yon lafwa, yon konfyans fò, yon vrè konfyans devan prezans Bondye, e pou mwen pataje pou nou tout, selon tout eksperyans mwen te fè. Konprann tout sa, tout eksperyans mwen te fè atravè tout dezè, tout pèsekisyon mwen te pase nan tan lontan. Lè sa a, m ap pataje ou tout bagay sa yo. Sa pa vle di ke ou va konfye nan eksperyans mwen, ou va mache nan tout fason. Non, non, non. Men se sèlman pou w gen konsyans ke tout sitiyasyon difisil n ap pase akòz fidelite nou, se pou sa se yon bon bagay. pou nou mache byen. Konprann? Men nan pawòl Bondye di, pawòl Bondye di, nan levanjil Jan, chapit 1 epi vèsè 11, di konsa, li vin nan peyi l, ap pale sou Jezi Kris, li vin nan peyi l, men tout moun nan peyi l pa t resevwa l. Men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Konprann? Yo pa t vin pitit Bondye jan sa fèt pami lèzòm sou latè, paske se pa t soti nan egzijans lachè, ni nan volonte lèzòm. Se Bondye menm ki te papa yo. Konprann se sa? Lè mwen te fèt nan premye fwa, mezanmi, mwen te fèt selon volonte paran mwen. Men apre mwen te fè yon eksperyans ak Bondye, se moman ke mwen te tande pawòl Bondye a, e mwen te bay lavi m pou Bondye, Bondye te fè mwen fèt yon dezyèm fwa. Konprann se sa? Kounye a la, mwen genyen lanati espirityèl, se pa yon lanati lachè. Kounye a la, mwen pa t soti nan dezyèm fwa selon egzijans lachè oswa nan volonte lèzòm. Men se te Bondye Papa ki te fè mwen te fèt yon dezyèm fwa. Gras a Dye, mezanmi. Jodi a, m ap mache byen. Nan mèkredi, anpil moun te selebre jou moun ki deja mouri. Paske nan Brezil, 2 novanm, anpil moun ap fè omenaj pou tout moun ki deja mouri. Men nou p ap fè konsa. Non, paske nou ki se kretyen, nou ki konnen pawòl Bondye a, nou va selebre rezireksyon Jezi Kris, e nou va fè, mete tout fòs nou pou nou genyen lòt nanm pou Bondye. Moun ki viv, se pa moun ki deja mouri. E tout moun ki deja soti Bondye gen sètitid ki kote yo prale apre yo mouri. Konprann se sa? Lè sa a, soti nan moman ki yon moun se pitit Bondye, vin tounen pitit Bondye, moun sa yo gen bon konprann sou tout sa ki fè Bondye plezi. E n ap mache nan lafwa, nan konfyans, chak jou, chak minit. E nou kwè ke yon jou nou prale ak Bondye sou lavi ki p ap janm fini an. Lè sa a, n ap lapriyè pou tout moun, pou tout moun ki viv, moun k ap mache nan soufrans, moun k ap mache nan depresyon, moun k ap mache nan lapenn akòz tout pwoblèm yo ap fè fas a. Nenpòt pwoblèm moun sa yo ap pase, chak mèkredi, nou te genyen mèkredi rezireksyon, e nou te fè sèvis sa a 6 è aswè. Nou te fè sèvis deja. Men, chak mèkredi, chak dimanch, tout moun ki swaf pou resevwa batèm Sentespri, tout moun ki swaf fèt yon dezyèm fwa, fòk moun sa yo patisipe avè nou, dakò? Chak mèkredi nan tout Legliz Inivèsal, nou genyen sèvis konsa pou nou resevwa batèm Sentespri. Konprann sa? Yon sèvis ekstraòdinè. Pandan lòt moun t ap fè omenaj pou moun ki deja mouri, nan mèkredi nou te genyen sèvis espesyal konsa, nou deja genyen sèvis espesyal konsa pou moun resevwa rezireksyon atravè Senyè Jezi Kris. Sa vle di konsa, moun sa yo resevwa batèm Sentespri. Si w vle patisipe, ou kapab patisipe avè nou nan dimanch oswa nan lòt mèkredi. Konprann sa? Santi alèz pou w fè konsa pou w patisipe avè nou. Oswa nan mèkredi, oswa nan dimanch, pou ou chache Sentespri ak tout fòs ou. Se pou Bondye beni nou tout, jiska demen nan non de Jezi. Amèn.